Plek plek epi boom! Non pa m se Kalash, byenvini sou channel YouTube Rire Bonheur First, channel kote w ap jwenn konsèy, tutoriel avèk anpil enfòmasyon. Jodi a nou pral montre w nan yon tutoriel kòman pou kapab li nenpòt mesaj WhatsApp, nenpòt mesaj Messenger, nenpòt mesaj Instagram yon moun te voye ba ou epi pou yon rezon pou yon lòt li chwazi siprime l. Poukisa ou anvi li yon mesaj yon moun te voye ba ou li siprime l? Nou pa konnen. Poukisa tou yon moun fin voye yon mesaj ba ou epi avan menm ou li mesaj lan, oubyen tou te gentan li mesaj lan deja, li santi mesaj sa ka ba l pwoblèm, li siprime l. Nou pa konnen tou. Nou pa konnen ni rezon pa w, ni rezon pa moun nan. Men sèlman nou ka ba w teknik. E si ou vle yon bonus ke n ap ba ou nan fen videyo sa, n ap montre w kòman ou kapab li yon mesaj yon moun sou WhatsApp, Messenger, avèk Instagram, san moun sa pa konnen si w te li l. Ou pa konnen si w li l. Sa a, li yon ti jan bon men, ou kapab li yon mesaj, epi moun ki voye l ba ou an pa konnen si w li mesaj lan. Kidonk la, ou vin gen chwa. Ou kapab reponn moun nan, ou kapab pa reponn moun nan tou. San moun nan pa konnen si w te li mesaj sa a. Sa bon, rete nan fen videyo a pou pa rate bonus sa. Plèk, plèk, epi. Sa k ap fèt tout moun, nou ateri sou telefòn yo, kote mwen pral montre nou kòman pou nou kapab li yon mesaj yon moun siprime sou WhatsApp, Messenger oubyen Instagram. Premye sa n ap gen pou nou fè, nou prale nan Play Store. N ap tape Unseen. N ap voye l ale. Apre sa, n ap telechaje aplikasyon sa a, Unseen. Lè aplikasyon an fin telechaje, n ap ouvri l. Epi tou, nou pral kochte tout sa l di nou kochte. Swivan. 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 Kounye a la, wè lè l rive nan barre de notification sa, w ap kochte Unseen nan, se jis pou lè yo voye yon mesaj pou ou, pou aplikasyon an kapab jwenn li tou. Apre sa, w ap fè back. Epi tou, ou rive sou aplikasyon an la. Tout bagay gentan klè. Wè, gen 3 kaze. Gon kaze pou Messenger, gon pati pou WhatsApp, gon pati pou Instagram. M pral montre nou kòman l fonksyone. M ap fè yon ti soti. M prale sou WhatsApp. M pral voye yon mesaj. M ap di, pa bliye abone. M voye l ale. Apre sa, m siprime mesaj sa. Wè la, mesaj lan siprime la, sou telefòn nan. Tandiske lè m ale sou aplikasyon an, lè m ale sou aplikasyon an, m ap wè m te resevwa yon mesaj nòmalman. Lè m monte sou aplikasyon an la, m ap wè notifikasyon moun ki te voye mesaj ban mwen. L ap make egzakteman ce message a été supprimé. Men imedyatman m monte sou li, w ap wè, li, atik li ekri ce message a été supprimé an, w ap wè tou mesaj lan la. Ban mwen antre, sa son pakèt pib k ap monte. Ce message a été supprimé, men mesaj lan la pi wo a. Pa bliye abone. Nou wè l? Pib lan ap plede monte sou li. Se menm bagay la tou sou Messenger. M ap soti, m prale sou Messenger. M ap ekri, si w vle, si w vle toujou jwenn videyo nou yo. Epi, m voye l ale. Wè la, m resevwa notifikasyon ni sou aplikasyon an, ni sou Messenger. Si m siprime l, Si m siprime mesaj lan. Si m siprime mesaj lan, si m ale sou Messenger, y ap di m ce message a été supprimé. Men, lè m ale nan aplikasyon an, Unseen nan, nan pati ki pou Messenger a nòmalman, w ap wè la, m ap wè mesaj lan. Si w vle toujou jwenn videyo nou yo. Nou wè? Li fasil. Depi ou enstale aplikasyon Unseen nan, ou ale sou Play Store, ou telechaje aplikasyon Unseen nan, ou ouvri l, ou aksepte notifikasyon yo. Apre sa, nenpòt mesaj yon moun te voye ba ou, moun nan siprime mesaj lan, w ap jwenn mesaj lan. Are you ready? Pase mesaj n ap siprime sou WhatsApp avèk sou Messenger reyèlman, ni sou Instagram tou. M pa bezwen ale ekri sou Instagram paske se menm bagay la. Men li p ap siprime, ni li p ap siprime sou aplikasyon sa. Sa vle di n ap toujou ka wè mesaj moun nan te ekri nou an, li siprime a. Epi lòt bagay ke aplikasyon sa fè ankò, m pral montre nou, sa m te di ki bonis lan, se ke si yon moun voye yon mesaj ba ou, Bigo, èske w abone? Èske w renmen videyo a? Videyo a. M voye Bigo, èske w renmen videyo a? Nòmalman, notifikasyon an tou monte. Men wè si se sou aplikasyon Unseen nan, pase se fonksyonalite sa menm, se pou li prensipalman ke yo kreye aplikasyon sa. Se poutèt sa, si w ap gade non an byen, fò w ta poze tèt ou yon ti kesyon, si w ap gade non an byen, kòman fè aplikasyon an li rele Unseen? Enben, se paske lè yon moun voye yon mesaj ba ou, lè se sou aplikasyon an ou li mesaj lan, Bigo, èske w renmen videyo a? Moun nan p ap konnen si w li mesaj lan. Wè? Wè la? Li poko janm ble. Li poko ble, sa vle di, moun ki voye mesaj lan ban mwen, li p ap konnen si m li mesaj lan, tandiske m gentan li l nan aplikasyon an deja. La m vin gen le chwa pou m fè moun nan repons oubyen pou m pa fè l repons, paske moun nan p ap konnen si m li mesaj lan. Aplikasyon Unseen nan bon. W ale nan Play Store, ou telechaje Unseen, ou aksepte tout notifikasyon yo. Apre sa, depi yon moun voye yon mesaj pou ou sou WhatsApp, sou Messenger avèk sou Instagram, Si moun nan siprime mesaj li te voye ba ou an, w ap toujou ka li l nan aplikasyon Unseen nan. Apre sa, si yon moun voye yon mesaj ba ou, ou anvi li mesaj lan, san w pa vle kite moun nan konnen ke w li mesaj lan, ou kapab li l nan aplikasyon Unseen nan, moun nan p ap wè si w li mesaj lan. Mèsi, a yon pwochen videyo. Pa bliye abone si w renmen videyo sa. Pou w kapab resevwa tout nouvo videyo nou yo.